yon sous k ap koule tout tan. Enben, gen de moun, se lavi l ye. Gen de moun, se yon resous li ye pou ou. Pawòl l ap di w la, enben, li ka fè w pwogrese, li ka fè w avanse. Konsèy li yo bon, paske fò w pran konsèy. E pa nenpòt moun non. Gen moun k ap di w yon konsèy la, l ap ba w granmè kijan pou w soti, kijan pou w avanse, kijan pou w konpòte w. Gen moun w anvi viv san li. Mwen gen lè moun nan mwen di, entèl te di m yon pawòl wi, men w ap wè, sa rete nan santiman w, sa rete nan lavi w, sa rete nan memwa w. Fò w chita moun ki gen fòme, moun ki gen konesans. Pa chita nenpòt moun, pa pran nenpòt pawòl nan men nenpòt moun, men chita a moun ou wè ki gen konesans, k ap sèvi Bondye, enben ki gen Sentespri anndan li, k ap ba w fèy de wout. Men pawòl moun sa, gen pawòl moun nan di w fò w soti tèt ou deyò. Fò w pa mache ak nenpòt moun. Fò w pa koute nenpòt moun. Ok, n ap avanse. Nou pral nan vèsè 7. Bouch moun sòt se kondanasyon li. Pawòl ki sòti nan bouch li tounen pèlen pou li. Men gen de bagay w ap di, men bagay la pral vire kont ou pi devan. Ou pa di nenpòt pawòl. Men sa w di a, fò w pran sans li anvan w di l. Jan m t ap di maten an, enben, pa fè moun pwomès. Enben, ou pa konn ki kot moun nan te gen ak moun nan, w al fè l yon pwomès, enben, sa w te di w ap fè a, ou pa menm fè l, yon lòt pase dèyè l fè l, enben, chay la tonbe sou do w. Pa di moun nenpòt bagay. Men sa w di a, enben, se li k pral kont ou. Enben, ou wè moun k ap fè byen, li jwenn byen. Moun k ap fè mal, li jwenn mal. Sa w plante, enben, se sa w ap rekòlte. Se sa wi, sa w plante, se sa w ap rekòlte. Tripotay dous nan zòrèy moun ki vle tande yo, sa mache nan san yo. Nou menm ki kretyen, ki kretyèn, nou pa dwe renmen tripotay. Tripotay la pa bon. Tripotay la mete zizani, li mete divizyon, li mete ipokrit, sa vle di fè moun pa vle wè w. Enben, moun ki pa gen Sentespri a toujou ap renmen tripotay, vin ba l tripotay. Kretyen pa dwe renmen tripotay. Men entèl vin di w sa, entèl, bon, m pa mele non. M pa mele avè w, men m pa rantre nan sans sa w ap di a. Èske w te pwouve sa? Èske w te wè? Paske nou pa dwe konsa. Sa fè legliz nou pa ka grandi, paske gen twòp tripotay anndan legliz. Nou wè gen temwanyaj legliz ankò? M temwanye la, enben, yon dizèt payen gentan konnen wi, enben, bagay la gentan rive Pòtoprens ki pase la wi, enben paske nou twò tripotay, nou twò gran palè. Kretyen fò n gen aprann gen diskresyon lakay nou, nou pa dwe konsa. Senyè a se yon gwo ranpa byen solid, se la moun k ap mache dwat yo kouri y al kache. Enben maten an, frè m ak sè m yo, enben se kay Senyè a nou ka kache. Pa gen lòt kote. Pa gen lòt kote ou ka jwenn pwoteksyon, ou ka jwenn lavi a, men se kay Bondye pou n kache. Se la pou jwenn lavi, se la ou ka pwoteje, enben se la, enben ou kache, enben malè pap ka rive ou. Se Bondye k pwoteje w. Men gen moun ki ka wè, men se lajan l ki Bondye l, men se pil tè l ki Bondye l, se pil bèf ki Bondye l, e pa vre. Enben sa e Bondye ki kreye yo, men sa, si w pa gen Jezi, enben ou pa gen Senyè an premyeman, enben kafou koule avèk li. Se kab yo ka kache. Ou pa konn gen moun, yo tire sou yon lagè pa anba l, men li kache kay Bondye. Li kache kay Bondye, men Bondye ap pwoteje l. Pou moun rich yo, byen yo se tankou yon ranpa byen solid. Yo mete nan tèt yo se sa k ap pwoteje yo. Byen pa ka sove w. Byen se yon bagay materyèl li ye. Se Bondye k kapab sove moun. Jodi a gen moun nan di w, enben, depi l gen byen l la, li gen pi ba li, li pa sou sèvi Bondye. Men nou menm, nou konnen ki bon kote, men lè moun nou prale, men nou dwe sèvi Bondye. Nou konnen se Bondye ki pwoteksyon nou. Jodi a nou pa nan boutèy, nou pa nan pye bwa, nou pa gen mouchwa. Men nèg ki gen byen sa, men li gen mouchwa, li gen sesi, l ap mete zonbi tout bagay li pwoteje non, men nou menm se Bondye n genyen. Se Bondye ki kapab kache nou, ki pou sove nou anba danje, anba moman difisil yo. Se sa, se Bondye maten an ki pou nou kapab ban nou lavi. Se Bondye ki pou ban nou lavi, se Bondye ki pou ede nou nan sitiyasyon nou ye. Rekonpans yon moun chita sou sa ki soti nan bouch li. Sa vle di, rekonpans yon moun chita sou sa ki soti nan bouch li. Gen de kote w ap pale, enben, fò w meprize, fò w metrize sa w ap di a. Sitou lè nou nan machin, mezanmi. Lè nou nan bato, lè nou nan vwayaj, ou pa ka ap di nenpòt bagay. Paske ou pa konn kiyès ki zanmi entèl nan machin sa, kiyès ki moun li, ou pa ka ap lage konsa. Menm nan rankont ou ale, ou pa ka di nenpòt bagay nan reyinyon sa. Gon fason pou konpòte w. Ou gen dwa enpòtan ou pa pale. Ou gen dwa tande ase. Nan machin w ap pale, bon kiyès ki zanmi moun nan, w ap sou li? E poutan, moun ou konn ap pale a, e poutan, se vrè zanmi moun w ap pale avè l la, wi. Men lè sa li gentan pote w ale. Enben, pa konn ki pèlen, ki pa konn ki sa k pral tann ou lè sa w t ap di moun sa. Pa konn ki sa k pral di dèyè moun, pandan w t ap di moun sa, enben, bagay la pral fè yon pil tole pou ou. N ap gade nan Pwovèb 12 vèsè 14. On moun li pou nou, Pwovèb 12 vèsè 14, n ap wè kòm yon referans ladan pou nou. Si pa gen, n ap avanse, m gen liv yo. Pwovèb 12 vèsè 14, se menm bagay la.